pa janm gen rezon devan pye w. Aprè sa n ap fè w konnen, jodi a se 27 avril 2023, se bilten an ki antre lakay w. Nan mikwo a, Gandhi Emmanuel. Enspektè polis Jean François Frantz ak Mèt Arismond Sinclair epi 4 lòt moun nan tonbe anba kout manchèt epi bal nan mitan jounen mèkredi 26 avril 2023 a, nan lokalite Abraham nan komin Sen Michèl. Moun sa yo mouri nan goumen pou tè, selon enfo nou rive jwenn. Kwè nan kapital la kou an pwovens anba barikad. Selon enfo nou rive jwenn, moun yo pran desizyon sa pou bare wout pou bandi e anpeche yo anvayi zòn yo. Plizyè moun file manchèt yo ap veye mouvman sila ki bay anpil rezilta frennen kidnapin nan e plizyè bandi gentan bwè dlo bouch yo. Sitwayen nan nò peyi a voye yon mesaj kle bay responsab bank yo nan lakou peyi Dayiti pou kesyon dola yo pa ka jwenn nan. Moun sa yo, ki gen nan men yo manchèt, bay delè yon mwa pou bank yo rezoud pwoblèm nan. Selon sa yo fè konnen, si sa pa fèt, yo ap pase an aksyon. Ann founi je nou pou n wè kijan sa te pase. Depatman Nò, nou bay bank yo, nou bay sektè prive a, sektè komèsyal la, yon mwa pou yo desann lajan ameriken an, yon mwa pou diri desann, yon mwa pou lwil la desann. Apre sa, pa gen kanpe, Bwa Kale pi rèd. Diri pa desann, Bwa Kale pi rèd. Lwil la pa desann, Bwa Kale pi rèd. Diri a pa desann, Bwa Kale pi rèd. Gang antre Okap, n ap koupe tèt yo. E nan operasyon Bwa Kale k pral fèt la la, yon vòlè ki antre manyen bagay machann yo, n ap fout koupe tèt yo. Yon moun ki kase depo, n ap fout koupe tèt yo. Nou menm ki la a, nou se avoka. Muscadin kontinye ap fè koze. Li mete dòmi nan je 2 bout tonton bandi nan zòn nan Beki ki chita kò li nan komin Miragwàn. Selon enfo yo, towo sa yo ta sòti Gran Ravin. Elize Almarad Thomas ki gen ti non vanyan pa pran chans. Ak Richard Charles se non mesye sa yo ki pa la ankò. Popilasyon Gonayiv la mete pye yo atè jounen mèkredi 26 avril 2023 a pou rele anmwey pou lavi chè ak ensekirite. Nan manifestasyon sa, ki gen ladann anpil elèv lekòl yo mande pou tout moun nan tout kwen peyi a mete pye yo atè pou fòse gouvènman defakto a libere peyi a. Manifestasyon direktris kès asistans sosyal la, Edwin Tonton jounen madi 25 avril 2023 a. Anplwaye nan divès bwat leta mande ULCC pou fè yon voye je nan bwat sa yo, OAVCT, ona, OFATMA, FAES, BMPAD, pou site sa yo prese prese. Louvri nan legliz episkopal Dayiti aprè pè Jean Mardochée Vil ke lapolis ap chèche tankou chen fou nan peyi Dayiti pou trafik zam ak minisyon menase pou li revoke epi ranplase tout prèt ki kite peyi a san otorizasyon li. Dosye koripsyon nan kès asistans sosyal la, cas, jij Jean Wilner Morin bay lòd pou arete mennen ba li ansyen direktè cas la, Frantz Ideus, ak administratris li, Joanne. Selon enfo yo, moun sa yo gen entèdiksyon pou yo pa kite peyi a. Chofè machin nan denonse ajan DGI yo ki bay aksè sèlman ak raketè pou fè plak. Selon chofè yo, lè yo rive nan biwo a, yo di yo pa gen plak oubyen pa gen siyal la. Poutan raketè yo pa gen pwoblèm sa. Kouran an toujou ap taye banda nan peyi a. Depi kèk jou, se nan telefòn moun wè limyè. Gen kote moun yo di se depi sou ansyen prezidan Jovenel Moïse yo te konn wè bagay konsa. Yon bout nan bilten an, pa bliye pataje l ak zanmi w an, fanmi w an. Pou w ka toujou enfòme w, fòme, edike w, al abone ak nou sou Facebook, Twitter, YouTube. Si w ta vle antre an kontak ak nou, tape 36 23 44 04 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal.